Jodi a n ap prezante premye nimewo emisyon Ret Ou Menm. Ret ou menm, konnen kiyès ou ye, epi aksepte moun ou ye a. Ou p ap ka rete moun ou ye a si w pa konnen ki moun ou ye. Poukisa w bezwen konnen ki moun ou ye? Ou bezwen konnen ki moun ou ye pou w ka konnen kisa w vle ak kisa w pa vle nan lavi a. Ou bezwen konnen ki moun ou ye pou w ka konnen bon kalite ou ak defo w. Bon kalite ou ap pèmèt ou renmen tèt ou, l ap pèmèt ou renmen lòt moun e l ap pèmèt lòt moun renmen ou an retou. Bon kalite ou ap pèmèt ou viv byen ak tèt ou, l ap pèmèt ou viv byen ak lòt moun e l ap pèmèt lòt moun viv byen avèk ou an retou. Pa egzanp, yon moun ki renmen di moun bonjou, sa vle di salye moun nan lari, e menm fason li salye moun nan lari, w ap wè lòt moun tou gen tandans salye l menm fason sa. Gen yon dam mwen konnen ki rele Dieula, ki se yon sèvant katolik. Dam sa gen yon fason chèlbè li salye moun nan lari, sa vin rann menm moun lè y ap salye l tou, yo itilize menm fason chèlbè sa. Lè Dieula pase li di yon moun, Bonchou! W ap wè, menm moun Dieula salye ap reponn li tou, Bonchou! Defo ou ka lakòz ou konprann tèt ou mal, li ka lakòz ou konprann lòt moun mal, e l ka lakòz tou lòt moun konprann ou mal. Gen defo nan pawòl, gen defo nan kò. Tankou yon moun tèt li kwochi, tout moun ap anmède l. Sèke li pa aksèpte kòman li a e li rayi tèt li. Men a chak fwa ou estime w, ou konnen potansyalite w e ou travay avèk potansyalite sa, mete l an valè, se nòmal, ou oblije aksèpte w. Kòman w ka konnen ki moun ou ye? Pwofesè Souffrant Iderson t ap pale yon jou de yon mo ki se entwospeksyon. Entwospeksyon se rantre nan ou menm, mete tout sa w jwenn deyò. Meyè fason ou ka konnen ki moun ou ye, se ou menm ki pou poze tèt ou kesyon sa, Kiyès mwen ye? Aprann sa. Si se pa ou menm ki chache konnen ki moun ou ye, pa gen kin lòt moun k ap rann ou sèvis sa. Sinon, y ap pran w jan ou panse a. Lè w fin konnen ki moun ou ye, ou bezwen aksepte moun ou ye a. Si ke ou dekouvri lakay ou gen anpil bon kalite, ou aksepte lakay ou gen anpil bon kalite. Si ou dekouvri lakay ou gen anpil defo, fòk ou aksepte lakay ou gen anpil defo. Ou bezwen aksepte moun ou ye a pou w ka kontinye viv epi sitou amelyore de jou an jou. Pawòl Labib, 2 Korentyen 13, vèsè 5 di, Kritike tèt nou nou menm, egzamine konsyans nou nou menm pou wè si n ap viv ak konfyans nan Bondye. Pawòl moun k ap reflechi. Sokrat di, Konnen tèt ou ou menm. Pawòl mizik. Baky di nan mizik Lèt a ma fille avèk Fatima, Premye bagay fò w renmen tèt ou, aksepte jan w ye a, aksepte reyalite w, aksepte jan w ne a. Tande ti istwa sa. Daprè yon lejand endou, gen yon lè tout moun te dye. Men, lèzòm te sitèlman fè chèlbè ke Brahma, yon pi gran dye, te deside retire divinite lèzòm epi sere l yon kote pou l pa janm jwenn li. Men, pwoblèm nan se te jwenn kote pou yo sere l la. Yo reyini yon komite ki te gen anpil gran dye ladan l pou yo jwenn yon kote pou yo sere l. Yo pwopoze, An nou sere divinite lèzòm anba tè. Men, Brahma di non, lèzòm ap fouye tè a, y ap jwenn li kanmenm. Yo di, bon, an nou sere divinite lèzòm anba lanmè. Brahma di non, y ap plonje anba lanmè, y ap jwenn li. Yo dekonsète, yo di, bon, se sèlman syèl la ki rete. Oke, an nou sere divinite lèzòm sou lalin. Brahma di non. To ou ta, lèzòm pral nan syèl, yo pral sou lalin, y ap jwenn li. Komite a di bon, pa gen okenn kote pou nou sere divinite lèzòm pou nou pa jwenn li. Aprè yon ti tan, Brahma di bon, men sa n ap fè a divinite lèzòm. N ap sere l byen fon andedan lèzòm, kote li p ap janm panse pou l ta chèche l. Depi lè sa, lèzòm pakouri sou tout latè, anba lanmè, yo vwayaje ale sou lalin, y ap chèche yon bagay ki andedan yo. Pran san w pou di ti fraz sa a. Li pa fè moun ri non. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser sans son chien. Ann al pi rapid mwen. Un chasseur sachant chasser doit savoir chasser sans son chien. Mèsi paske w chwazi gade videyo sa a. Renmen videyo a epi pataje l. Ret ou menm!